manman lèlè woy. Oh i manman lèlè woy. Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou mwen avèk nou jodi a. Byenvni nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel sou Echo Jounal. Jodi a nou pral pale w de anana. Anana anpil moun renmen men ki gen anpil bagay li bon pou li. Anana gen vitamin C, B, A, E, li gen folat, sa vle di li gen B9. Li gen sodyòm, kalsyòm, li genyen fè, potasyòm, manyezyòm. Li gen yon anzim ki rele bwomelin ki pèmèt li aktive reyaksyon chimik. Li genyen sèl minero, li genyen selenyòm ak tyamin. Ebyen anana, bwomelin ki ladann lan, li ede fè yon bon dijesyon. Li ede w lè w anfle, sa vle di li se yon anti-enflamatwa. Li lite kont twonboz, boul ki nan san w. Anana se youn nan fwi ki bon pou anemi. Anana genyen dlo ladann, li genyen glisid. Li bon pou zo w, li genyen kalsyòm nan an kantite, li genyen vitamin K. Anana konbat kansè. Li konbat tou lè w anfle epi san ki genyen boul ladann. Moun ki genyen pwoblèm san nan ki nan kò yo, ou kapab itilize anana. Li ede w kont fatig, rim, lestomak boule. Anana genyen fib ladann epi li menm tou se yon bon anti-oksidan. Anana ede w soulaje konstipasyon, li ede w tou nan enèji. Se sa k fè yo di w konsa, li bon pou anemi, se youn nan bagay ki ba w enèji. Li redwi grès ki nan kò w. Ebyen anana li lite kont kolestewòl gras ak bwomelin nan. Li ede w avèk gòj fè mal. Li ede w netwaye fwa w. Anana gen yod ladann. Li ede w avèk gland tiwoyid yo pou yo byen fonksyone. Anana ede w kont balonnman, retansyon dlo. Li enpeche w fè enfeksyon irinè. Anana ede w lè w gen vè entestinal. Anana ede w pèdi pwa. Anana se youn nan plant, youn nan fwi ki ede w lè w ap fè sèks. Paske li ede w avèk sekresyon seksyèl yo, li ede w ak vajen fi an. Se sa k fè anana bon ni pou fi, ni pou gason. Li ede w ak bon sant, fè vajen w genyen bon sant. Li ede w tou, ou menm gason an, lè w ap sekrete pou li genyen bon sant. Anana ede w fè bon dijesyon, sitou moun ki mal pou yo dijere an. Lè ou blese, ou kapab itilize anana paske li gen bwomelèn nan ladann ki ede w lè w blese epi li redwi lè ou anfle. Aprè lè ou fin fè yon operasyon, ou kapab itilize anana pou soulaje doulè an. Anana ede w ranfòse sistèm iminitè w, li ede w avèk enfeksyon respiratwa yo. Anana se youn nan bagay ki soutni w avèk sistèm kadyovaskilè yo. Ebyen, m ap di w, genyen de prekosyon pou nou fè, sitou lè n ap fè ji avèk anana. Lè w ap fè ji avèk anana, ou pa dwe pran anana ou melanje l avèk lèt. Sa ka koz ou vin genyen noze, dyare, lè sa ou ka genyen tèt fè mal. Nan zafè mistik, nou kapab itilize anana pou richès, liks, bote, chans, pwoteksyon, epi amitye. Ebyen zanmi m, frè m, sè m, mwen remèsye ou menm ki t ap swiv nou. M ap di w nou se Echo Jounal. Moun ki t ap fè emisyon an ki prezante l se Angeline Michel. M ap di w pa bliye abòne avèk nou, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Ou ka tape 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Enèji k ap gaspiye. Kouman nou ye?